Salut tout moun! Byenveni sou chanèl la pou yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a mwen vin pale w de Bob Marley e 7 sekrè nou pat konnen de li. Map di w gade videyo a jiska lafen pou w kapab konnen 7 sekrè sa yo ansanm avè m. Ou menm ki fèk dekouvri chanèl la e ki poko abòne ansanm avè l, banm moutre w kijan pou fè sa pou w pa rate okenn nouvo videyo ki gen pou poste sou chanèl la. Tape Infostar, lè w fin fè sa, peze bouton abòne oubyen subscribe la, gade adwat ou wap wè yon klòch, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, lè w fin fè sa, ou kòrèk. Bob Marley, de son vrè non Robert Nesta Marley, li se yon otè konpozitè jamayiken ki fèt 6 fevriye 1945. An 1962, Bob Marley t ap kòmanse ansanm avèk karyè li avèk gwoup sa ki rele Neville O'Riley Livingston ki te vin transfòme an Bunny Wailer. An 1966, Bob Marley t ap vin rasta ki pi enfliyan nan mond lan. Bob Marley t ap vin soti yon albòm ki te rele Rastaman Vibration an 1976. Depi lè sa, Bob Marley t ap vini yon star mondyal. Kèk mwa apre albòm nan te fin soti, Bob Marley te sibi yon tantativ asasina lakay li. Bob Marley te oblije kite Jamayik pou li te al abite ann Angletè. Fen 1978, Bob Marley t ap reparèt sou sèn mizikal la nan yon konsè ki te rele On Love Peace e li te tou anonse yon nouvo albòm ki rele Exodus. Apre albòm sa te fin soti, Time Magazine te konsidere albòm sa kòm meyè albòm pou dizyèm syèk la. Bob Marley te fè plizyè vwayaj ann Afrik e li te tou pwofite jwe kèk konsè nan okazyon lendepandans peyi Zimbabwe an 1980. Nan menm ane 1980 an, pandan Bob Marley t ap fè yon toune pou albòm li an ki rele Uprising, li te vin santi yon malèz. Medsen ki t ap pran swen l yo te bay Bob Marley yon mwa sèlman pou li te ka viv paske li te atenn pa yon kansè. Kèk tan aprè, Bob Marley te deside retounen al viv nan peyi Jamayik pou yon dènye moman, men sa pa ta rive fèt, pandan li te nan skal a Miami, Bob Marley te rann dènye souf li a 36 an. San tranzisyon, ann al dekouvri 7 sekrè sa yo avè m. Nimewo 1, Bob Marley te yon soudè. Apre yon gran siksè Bob Marley te fè avèk chante Summer Down an 1964, Bob Marley te al jwenn manman l nan peyi Etazini, men li te vin jwenn yon travay nan yon atelye yo konstwi machin. Men travay sa se sèlman pou soudè. Èske ou panse aprè tout siksè Bob Marley fin fè yo, li te yon soudè? Nimewo 2, Bob Marley te papa anpil timoun. Pandan pasaj Bob Marley sou tè a, li te rekonèt li genyen 11 pitit, ke li fè avèk 8 manman diferan. Yon rekò Bob Marley te genyen, kote li te genyen 3 pitit ki fèt nan sèlman 4 semèn, avèk 3 fi diferan. Poutan Bob Marley marye a 21 ane. Nimewo 3, Bob Marley te soti avèk pi bèl fi nan mond lan nan epòk la. Bob Marley te arive gen yon relasyon avèk Cindy Breakspear, ki te yon Miss Kanado-Jamayikèn an 1976. Malgre relasyon an pa t dire, men li te gentan fè yon pitit pou Bob Marley ki rele Damian Marley. Nimewo 4, Bob Marley antere avèk marigwana li. Avan Bob Marley te mouri, li te fè yon demand avèk fanmi li, li te mande pou yo antere li avèk yon bib, yon perik ki fèt avèk dreadlocks, gita li te toujou jwe tout konsè li yo, yon balon foutbòl e yon kanabi. Nimewo 5, Bob Marley te gen yon sinon ki rele Rude Boy. Sa k fè yo te rele Bob Marley Rude Boy la paske manman li te yon fi nwa e papa li te yon blan. Pou rezon sa, tout moun sou katye a te rele Bob Marley Rude Boy, ki vle di gason blan. Bob Marley te reponn moun yo pou li di li pa ni nwa ni blan, li se pitit Jah. Note byen, Jah se Dye Rastafaya yo. Nimewo 6, Bob Marley gen yon mize ki fèt sou non l. Pou rann omaj avèk Bob Marley, madan marye li, Rita Marley, te fonde yon mize katran apre disparisyon mari l. Andedan mize sa genyen foto e dokiman atis la e tout rekonpans li te pran nan mizik. Nimewo 7, Bob Marley genyen yon mizik li ki se im nasyonal yon klèb foutbòl. An 2008, Ajax t ap afwonte Cardiff City nan yon match amikal. Ali Yassen t ap anime match la, li te lanse yon pati nan mizik Bob Marley a ki rele Daylight Boy. Tout fan Ajaccio te pran chante mizik la. Aprè match la, an konferans de près, genyen jwè ki di chak fwa piblik la chante, yo ba yo plis fòs pou yo kouri. Mwen espere ou sot aprann anpil nan videyo jodi a ki te pale sou 7 sekrè de Bob Marley. Rete sèlman pou bay avi paw nan espas kòmantè a pou dim kijan w te akeyi 7 sekrè sa yo. Pou mwen menm se toujou yon plezi pou mwen te pote videyo sa pou ou, bay videyo a yon like si w te renmen ide a, pataje videyo a ak kèk rastafaya si sa pap deranje w, tchaw tchaw wap tande m nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Infostar.